Bon, fanatik fidèl an mwen yo, mwen tounen avèk dezyèm pati nan videyo a pou nou ankò. Se konsèy m ap ba nou, m ap pot konsèy pou nou nèt ale. Yon lòt ti bagay ki gen ankò nan relasyon. Pa egzanp, ou genyen yon fi andidan kay ansanm ak ou. Men fi andidan kay ansanm ak ou, se jiske bon kondit, bon jan afeksyon, maten, midi e swa andidan kay la. Men, osito ke moun sa vin chanje ansanm akew, le pli souvan, li vin chanje ansanm akew, se pa konsa l te ye akew andidan kay la. Egzanp, depi w gen madanm a w, ou bay nan kesyon ka e zanmi, bon, relasyon ou te gen ansanm avè l la, amourez la, kòmanse vire dozado. Paske zanmi, gen zanmi ki toujou ba medam yo bon konsèy. Men genyen zanmi tou ki toujou ba madanm a w move konsèy pou mete w nan divizyon, mete w nan dozado avèk yon moun ou t ap byen viv, ou t ap byen fonksyone ansanm avèk l. Kidonk ke, zanmi an li menm, si l ap byen mennen, madanm a w gon ti jan li pa byen mennen, toujou ap bay konsèy pou mete divizyon, dèziyon ansanm avèk madanm a w. Li p ap janm bay yon bon konsèy. Gen anpil relasyon ou wè ke ki kraze, se zanmi. On bagay de besti, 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 oh besti. I don't know. Depi w kite moun nan di, ah besti, men la ka besti, men non. Zanmi ou wè la gen bon zanmi, men gen zanmi tou ki kraze fwaye w. Paske si zanmi ap fè yon bagay, sa vle di ke l ap ba madanm an konsèy pou madanm an egzijans fè sa l ap fè a. Kidonk, si toutfwa ke li menm li pa fè l, l ap santi ke li menm li pa zanman l. Ay, si l ap mennen yon movèz vi, li vle ke pou madanm an tou mennen movèz vi a. Se sa k rele, moun nan zanmi l. Se ke w konprann? Gen anpil relasyon ou wè ki ap kraze, ki pa janm dire, se zanmi ki lakòz relasyon sa ap kraze. Medam tou, aprann sa tou. Lè w gen yon moun nan vi w, pa koute konsèy zanmi pou mete w dozado, pou mete divizyon nan relasyon an. Se jiske, mwen menm, se ti konsèy sa m te pote pou nou mezanmi. Granmoun Ti Bwadis toujou la pou pote bon jan ti enfòmasyon pou nou, bon jan ti konsèy sou. Mwen renmen nou anpil, se jiske, m ap toujou pote konsèy pou nou. Medam yo, lè w gen yon moun nan vi w, se kenbe l fèm. Ou konn sa w gen nan men w, ou pa konn sa w pral twouve pi douvan. Se te konsèy granmoun Ti Bwadis, pa janm koute konsèy zanmi. So, pou mete w nan divizyon avèk mari w, mete w nan divizyon. So, I love you guys. Mwen renmen nou anpil. Je t'aime. M ap toujou pote bèl videyo pou nou. Konsèy granmoun Ti Bwadis, e gen ankò. Pa bliye, like, abòne, pataje. Mwen renmen nou anpil.